Li di l pou achte kay la, menm machin nan tou, yo konsidere sa. Sa vle di fò w anseye yo sou sa. Fò w anseye yo sou to denterè tou. Kounye a la, youn nan pi gwo pwoblèm ki gen nan afè achte kay, se to denterè. Moun yo se pa konprann anyen nan bagay sa a. So, fò w pran ti tan w pou aprann. Fò w pran ti tan w pou aprann kòman pou w fè yon bidjè. Ok, fò, si timoun yo pral lekòl, gon bagay yo rele financial aid. Fò w pran ti tan pou w aprann. Dayè nou gon inivèsite ki rele Google. Aprann. E si w pa konnen tou, li enpòtan tou, si w pa konnen mande moun. Anpil fwa kòmsi m ta di w avèk kilti nou, nou kache tout bagay. Telefòn mwen open pou nou. 813 230 99. Sètadi mande konsèy. Mwen renmen pastè Gaël. Gen de desizyon pastè Gaël ap fè. Frè Lamy kisa w panse m ta fè? Frè Lamy kisa? Non men e pa pastè Gaël se pa pastè Gaël se yon inyoran non. Men gon pwovèb ki di w ke lè w jwenn konsèy, ou jwenn limyè, ou konprann sa m di w? Èske nou la ansanm avèk mwen? Fòk nou kapab konseye, nou pa bezwen al pran yon diplòm nan finans, men fòk ou konn ou nan yon peyi, fòk ou konn kòman sistèm ekonomik la mache, fòk ou konn kòman afè kredi kat fonksyone. Fòk ou konnen lè pitit ou pral lekòl, kisa w ap bezwen fè. Men bagay sa yo pa mande kòmsi m ta di w pou w gon degre, men ou kapab jere bagay sa yo. Fò w gen konesans. Fò w pran konesans. Paske yo di ke moun isit yo fè richès sou inyorans nou. Èske nou tande? Yo fè richès sou inyorans. Ou menm ki fèk vini, tanpri tande m. So you have to learn about finance, kids. You have to learn about interest rate. You have to learn about saving. You have to learn about banking. You have to learn about compound interest. Kid, please listen to me. Take time, take a book and read. Learn while you are 16, 17, 15, learn about budget. Learn about tithing, kids. And this is how you're gonna be blessed. Èske nou la ansanm avèk mwen? Kounye a, ann pale de dèt. Youn nan pi gwo erè ke moun fè ki messed up e vi finansyè yo se dèt, mezanmi. Hey! Labib la klè nan Pwovèb 22 vèsè 7, li di w, The rich rules over the poor and the borrower is the slave of the lender. Gen de moun ki tèlman fè dèt, moun nan oblije fè yon extra job pou l ka peye dèt li. Now, kounye a, ou konn sa k vin rive? Ou oblije fè yon kòmans, yon ti, yon gwo job, yon full time job, ou fè yon part time job. Èske nou la ansanm avèk mwen? Kounye a, sa vin retire nan tan ke ou t ap bay legliz la. Sa vin retire nan tan ke ou t ap bay fanmi w. E dèt, nan pwen bagay kreye stress konsa. E ban m li yon ti bagay pou nou ke m jwenn nan yon liv. Li di ke, ann di ke ou fè yon prè de 5560 dola labank, pa vre? Li di enterè ke w peye sou dèt sa sèlman li sanse 1000 dola, si yo ba w la 18 pousan, enterè l. Si w fè 40 an w ap peye dèt sa, ou peye 40 mil dola. Jis pou enterè sèlman. Tande wi. Li di, konbyen kòb m te di nou? Non, kounye a, tande. Tande. Si w fè 40 an w ap peye kòb sa avèk minimum payment, w ap peye 767 091 dola. Ou ka imajine w, 5600 dola. That's what we call compound interest. Si w gon mortgage, mortgage la 100 000 dola, ou fè 30 an w ap peye mortgage sa a, si to denterè a 10 pousan, at the end of 30 years ou peye 3,500, 925 dollars. 315 923 dola. Ou ka imajine w? Nan 1 Korentyen 7 vèsè 23, li di w ke you were bought with a price, do not become slaves of men. Èske nou la ansanm avèk mwen? Èske pawòl la mete limyè? Èske pawòl la pote limyè? Èske nou pral aplike? Tanpri zanmi, si m gon konsèy m ta ba w, pa mete kò w nan dèt. Ou ka fè dèt wi. Gen de dèt ou ka fè. Ou ka achte yon kay, timoun nan gen dwa pral lekòl, kòmsi m ta di w financial finesse, financial bagay pa ase. Men, moun nan ap achte yon televizyon, yo gon li di w, you pay later, li pay one year later. No interest. Moun nan ap achte yon televizyon, olye pou moun nan sanble 500 dola pou l achte yon ti flat screen TV, yo rele yo smart TV kounye a se kale. Pa gen stupid TV ankò non. Tout TV smart. Donk, moun nan, 500 dola, w al fè yon dèt sou li. Epi pou fè 10 an w ap peye l, w ap mete strès sou tèt ou. Achte l dezyèm men non. Paske si w rann ou kont, ban m ba nou yon ti sekrè, se yon peyi de konsomasyon entans, moun yo gen yon diziz bò isit, yo rele achte. Lè w al nan garaj sèl la pou achte bagay la pou 2 dola, ou di mesye sa, moun achte bagay la pou nenpòt 50 dola, se ka li. Epi li pa menm itilize l. Poukisa nou wè y ap kreye tout storage sa yo? Nou pa poze tèt nou kesyon? Nou pa wè kounye a se yon sèl maladi storage. Tout kote w pase se storage. Why do we have so many storages? Epi sa k pi rèd la, apre sa l al lage l nan storage, paske pa gen kote pou l mete l. Epi ou menm, al nan garage sale, tande, m ankouraje nou al nan garage sale. Frè Lamy, m ankouraje. Li pa nan Bib la non, men m ankouraje. Èske nou la ansanm avèk mwen? Anvan e moun nan mete bagay la nan storage, m pap fini non men m va prefere rete sou yon seri de pwen. Pa rantre tèt ou nan dèt si w pa nan obligasyon. Ok, poukisa w oblije gen 20 kredi kat? Kredi kat pa peye tèt yo. Ou pa oblije gen 20, 30 kredi kat. E konpayi kredi kat yo pa gen pwoblèm ansanm avèk ou. Y ap voye yo ba ou. E minimum payment menm touye w. Ou gon 2000 dola, li gen dwa pran 16 an pou w fin peye l paske w ap fè yon minimum payment. M sonje lè m vin isit, m nan Brooklyn College New York, m pa t konn afè dèt la, yo ban m yon kredi kat. M pran kredi kat mwen, m kraze l, e te 500 dola l te ye. Epi m vin isit Florida, m konnen yo p ap jwenn mwen, epi lè m gade m wè yo vòlè l. M al kache pou moun yo, wi sè Kalin. Yo jwenn mwen kanmenm. Mezanmi, m fè yon pakèt tan, m ap peye 500 dola kredi kat sa a. Èske nou la ansanm avèk mwen? N ap pale de 8 erè ke moun fè pou mete traka nan finans yo. Nou pale de dèt. M kwè se nimewo 7 m rive. Kote m rive la? 5? Non, nou rive nan. Nou pral nan 5. Talè. Oh! Thank you, Sè Kaline ap swiv mwen. No saving for tomorrow. Alò, m te pran dèt la. Ki de moun ki pa gen yon good saving? Moun nan tout kòb li, li depanse l. Chak fwa moun nan fè yon ti kòb, li depanse l. Men, zanmi, tankou madanm mwen di w, nou aprann timoun mwen yo kisa? Save. Everybody say save. Non sèlman you save, you learn the kid how to save. Chak fwa timoun yo pral achte yon machin, kisa nou fè? Nou fè yo aprann save. Se yon bon abitid pou w bay tèt ou, se yon bon abitid pou w bay timoun. Mezanmi, bon, tankou madanm mwen di w, bon, si w pa save, e lè w gen yon emergency? E lè kòmsi m ta di w yo revoke w nan travay la. Bò isit la gon lwa, ou nèg gen dwa deside yo revoke w san rezon. E ou pa legalman se konsa li ye. Kounye a, ou fè 3 mwa nan stress, kounye a se sa k fè w oblije atake kredi kat la. Fò n aprann save now kounye a, kòman n aprann save? Madanm mwen te gen dwa ba nou klas la nan aprann save paske madanm mwen se yon spesyalis li ye nan save. Kòmanse avèk 20 dola non, chak fwa w touche. Kòmanse avèk 30 dola. Se abitid ke w vin genyen an ki vin kreye abitid la. Kòmanse avèk 50. Labank gon seri de bagay yo rele w forced saving. Forced saving kote ke si w pa ka save, ou di bank la retire 50 dola chak semèn. Ou fè income tax la. Bondye beni w avèk 4000 dola. Ou annik pran kòb la w blo l. Pandan ou pa gon goud saving, poukisa ou pa di ok m ap fin bay legliz la pa l, kounye a m ap sere rès la, epi kounye a, ou konprann sa m di w? Paske demen si Dye ve ap vini kanmenm. On kawotchou ap eklate kanmenm. Ou gon fanmi w k ap bezwen yon dan kanmenm. Ou gon bagay k ap rive, ann di kanmenm ansanm avè m. Kanmenm. Men kanmenm sa yo, fòk ou gon kote pou w ale. Èske nou la ansanm avèk mwen? Frè m nan ak sè m yo, èske nou la ansanm avèk mwen? Fè ti kès ou. Lè w sot nan makèt, madanm mwen renmen sa, lè w sot nan makèt ou gen 50, 10 santim yo, mete yo nan yon jar. Madanm mwen toujou save quarter. Pa egzanp, lè fen desanm, nou gen dwa gen nenpòt 200, 300 dola e nan bagay la. Paske yon pakèt quarter nan men w anpil fwa, ou lage yon kote. Donk, fè sa pou nou wè. Lè w sot nan makèt, si w pa peye ak kat ou, tout ti kòb ou genyen yo, mete yo nan yon jar, epi pran yo. Si w pral nan vakans tou, save pou vakans ou. Poukisa se kredi kat la pou w oblije ap fann lè pou w ale nan vakans. You need to have a saving account for vacation. Èske nou la ansanm avèk mwen? Kounye a, w al nan vakans, apre sa tèt ou cho, paske ou tèlman blo kredi kat la, epi ou pa ka jere l. M konnen w pa renmen sa m ap fè a. Vini kanmenm. Bon. Fò nou save. Fò nou save pou demen. Fò nou save pou emergency k ap vini yo. Fò nou save pou paran w ki gen ki pral mouri a. Fò ou save pou fiti envestisman. Fò ou save pou kay la ou pral achte a. Èske w konprann sa m di w? Ou pral achte yon machin, kòmanse planifye w save. Èske w konprann sa m di w? E yon ti pwovèb anglè ki di w, piti piti fè pil. Pwovèb 21 vèsè 20, li di w, The wise store up the choice of food and olive oil, but the fool, m ta di li, they blow their money. Ban m chanje Bib la. Èske nou la ansanm avèk mwen? You got to save paske there will be rainy days. Gen de moman w ap rive, ou p ap ka travay ankò. Gen de moman w ap rive, ou gen yon seri de pwojè ou oblije atake. Men si w pa gen yon goud labank, kilè kòmsi m ta di w ap ka jere pwoblèm sa yo? Nou te pale de dèt la, kounye a nou tonbe nan 5 la, nan 7 la. Nou te pale de 6 la wi mezanmi, nou pap swiv ansanm avèk mwen. M te mal jere l, m te pran dèt la epi aprè sa m pran saving. E wè m t ap wè si n ap swiv wi. Non cheri, m pale de 6 la, 6 la se saving, nou dakò ansanm avèk mwen? 7 la se dèt. 7, non, non, 6 la se dèt, 7 la se saving. Èske nou la ansanm avèk mwen? Kounye a nou pral nan 7 la. Èske nou la ansanm avèk mwen? Ane pase, gen yon ti dam yo rele yon Sabrina ki te marye avèk yon frè mwen ki ap sot legliz. Sabrina Molina. 9 janvye. Epi, tande wi, li kanpe. Non, gen de fwa, mezanmi, ou pa konn ki lè w ap mouri. Se sa k fè fò w prepare w. Li kanpe nan yon pakin. L ap tann limyè. Gon nèg ki soti anlè, li pran li. Li touye l, li fraktire yon lòt moun. A 43 zan. 43 zan. Sabrina pa t konn si l t ap mouri. Ok, gen youn nan timoun yo tou, li te gen de timoun avèk li, jiskaprezan ap rekonstwi pati tèt yo. Sa fè yo di w, ou pa konn demen, pran swen fanmi w. Lè w gen tan pou pase avèk fanmi w, pase tan ansanm avèk yo. Ban m tou rantre nan sa anvan m fini sa. Gen de fwa tou, fò n pran tan pou n soti a fanmi an. Nou travay tèlman twòp, nou pa gen tan pou fanmi an. Timoun nan prèske pa rekonèt figi nou paske nou pa janm la. Alò sa m ajoute l, m pa t vle ajoute l. Poukisa? Paske w pa konn konbyen tan w rete sou latè. Dam nan mouri. M t al nan antèman an. Men erezman youn nan bagay sa dam sa genyen, se yon jèn fi ki te gen 43 an men li te byen prepare, li te gen asirans. Ou sipoze, ou pa ka viv isit, ou pa gen asirans de vi frè m ak sè m yo. Fòk ou gen asirans de vi. Epi kounye a, w ap di m ou gen asirans nan travay. M ap eksplike w. M gen, depi 2012 m ap fè sa. Don't fool me, ok? Asirans travay la, se lè w nan travay la. E jeneralman yo ba w youn oubyen de fwa sa w touche a. Si w fè 30 mil dola, yo ba w 60 mil dola. Anpil fwa tou, yo ba w posibilite pou w gen yon ti tèm sou kote li pou w ka peye yon 4, 5 dola. Men depi w fè sa w kite travay la, ou gen 30 jou pou w chanje li, m ap ba w bagay la nan bon ti mamit. And then pa gen asirans ankò. Panse avèk ou menm la ki gen 3, 4 pitit, ki tonbe w mouri la, epi Tijo, Anita, and Jacquelin nan lari a. Se manman w k ap sipòte yo. M gen yon fanmi isit ki gen yon sèl pitit. Li, papa a pran 200 mil dola asirans, manman an pran 200 mil dola asirans. Y ap soti nan Tampa, yo pral legliz, yo mouri tou de, yo fè aksidan, tou de mouri nan aksidan. Paske moun sa yo te konprann ke yo te gen, te fanmi, te gen moun dèyè. Eleman sa pran 200 mil dola sa, li peye kay la, lè li te rete 100 mil dola pou kay la, rès kòb la li fè kolèj misye. Kounye a misye gen yon master degree nan finans, misye se yon pledwaye pou bagay avèk asirans. Ou pa konn demen. Ou pa konn kilè w ap mouri. M gon zanmi m fè taks li la tou dènyèman, m mande pou li, m tande l kounye a nan nursing home. Nèg la gen nan fon stroke wi mezanmi. Ou pa konn kilè w ap mouri. Fò w prepare nanm ou, fò w prepare demen w finansye. Èske nou la ansanm avèk mwen? Fò w prepare nanm ou, fò w prepare demen w. Ou sipoze gen asirans. Nan, m pa pral fè yon diskou yon kou nan asirans jodi a. Si toutfwa w ta bezwen e sa m fè, m ka ede w. Ok, m ap rete la. Men ou sipoze. Yes, ale non cheri. Pandan frè Lamy ap pale de stroke la, mwen genyen yonn nan best friend mwen. Se mari l ki prezante m Lamy pandan te gon reyinyon priyè lakay yo. Aktyèlman dam sa fè yon major stroke depi janvye ane pase. Anojou li pa janm pale. E doktè di li pa kwè l ap retounen pale, li pa kwè l ap retounen nan nòmal li ditou. Prèske menm laj avè m, li ban m 2 zan. Rezon ki fè m fè parantèz sa, se pa pou stroke la m fè parantèz la. Mwen fè parantèz la jis pou m di nou menm Ayisyen k ap viv, menm sou mwen menm tou m pran tèt mwen kòm egzanp, gon seri de bagay let them go. Amen. Manyè viv lavi nou. Se sur ke viv a 2 li pa yon bagay ki fasil paske gason an sot nan yon fanmi ou menm ou sot nan yon fanmi. Manyè viv pou tèt nou tou, fè tèt nou plezi. Bliye yon seri de bagay. Mwen m pran egzanp sou tèt mwen, m kòmanse travay sou sa depi kèk ane. Èske w konprann sa m di w? Let them go tankou moun yo di w. Kite yon seri de bagay ale. Tankou fi k ap plede fè, kòmsi m ta di w kòlè pou fanmi gason, oubyen gason k ap fè kòlè pou fanmi fi, bèlmè, sè. Bagay sa yo pa, yo pa itil anyen. Paske lè w gade. Life is short, life is short. Non sèlman lavi an kout, lè w fè sa w vin kouche, kounye a ou vin ap viv avèk regrè. Pa viv lavi nou avèk regrè. Ki pwen? Fè lapè ansanm avèk tout moun. Mwen m kòmanse depi sou tèt mwen. M pa reyèlman gen zanmi, men kanmenm, mwen gen moun ke m pale. Èske w konprann sa m di w? So, manyè kite yon seri de bagay. Se sur ke Lamy soti nan yon fanmi, mwen m soti nan yon fanmi. M pa ka bliye fanmi m. But at the same time, m pa ka bay fanmi m priyorite sou Lamy. E Lamy pa ta sipoze bay fanmi l priyorite sou mwen. Amen. Paske yo di w se Bondye, fanmi w, moun ke w pran nesans lan. Amen. Ki vini an twazyèm. Èske w konprann? Donk, aprann pale tou. Medam yo, lè nou gon bagay k ap fè nou mal, pale. Pale, chache yon moun, pale ansanm avèk. Pale. Ou gen dwa, ou pa ka di ke ou pa gon moun pou pale. Fòk ou gon moun ke w ka fè konfyans o pwen ke pou pale. Paske sa k pase? Lè nou kenbe tout bagay andedan, gon kote nou vin rive sèvo a pa kapab ankò. N al nan sans sikatri. Èske w konprann? Sèvo a vin pa kapab, li eklate. Gen de fwa ou konn rete ou tèlman gon on migraine headache, ou santi tout po tèt ou ap dekole. Èske w konprann? Se paske nou panse twòp, nou kenbe on seri de bagay, nou pa vle pale, nou pa vle pou moun kritike nou, nou pa vle tout bagay n ap kenbe. Pwotokòl p ap itil nou anyen. Li p ap itil nou anyen, paske si m vin la m pale ansanm avèk frè Denis, m pa may kòmsi m ta di w frè Denis al di men sa m te di, oubyen m pale avèk sè Carline, oubyen m pale avèk sè Clèmise. Lesansyèl, lè w pale, gon seri de bagay kòmsi m ta di w ke w release nan tèt ou. Èske w konprann? Paske brenn nan gon kapasite ke l kab kenbe. Donk, lavi a twò kout, paske lè w kenbe yon seri de bagay, menm artère yo ki voye blood nan kè w, yo menm yo vin kontrakte. So, kisa k vin pase? Li pouse kè a sou kote. Donk, ou vin end up kòmsi m ta di w, epi se konsa, lè kè a pa jwenn san ki pou nouri l, kote san an monte? Kote l monte? Li konn monte nan tèt ou, konsa tou vin gen blood clot tou. E blood clot se dezyèm silent killer yo di. Paske si san an pa kab fonn, se sa yo rele san kowagile an fransè. Si san an pa kapab fonn, otomatikman pa gen anyen yo ka fè pou nou. Èske w konprann sa m di w? So, cheri, rete la. Really, se yon seri de bagay pou nou wè si n a viv ti tan ke Bondye ba nou pou nou viv la. Amen. Se vre, paske lavi a twò kout. So you just, sometimes we dwell on so much nonsense, if you allow me to say that. So, ou konprann, e èske nou rann nou kont ke jodi a la, fòmasyon an li trè pratik? Èske nou dakò ansanm avèk mwen? E, yon bagay non. Epi, kite m di w, mwen renmen chante ki di w obeyi kwè. Kòmsi m ta di w, fòk nou pran bagay la n aplike l. Èske nou dakò ansanm avèk? Èske nou ansanm avèk mwen? Fòk nou pratike pawòl Bondye. And that's how you grow. Li Labib ou priye chak jou e aplike, m t ap mete e ou va grandi. Ban nou fini avèk asirans la. Men gen yon parantèz m ta renmen pataje ansanm avèk nou anvan n fini avèk asirans la paske gen de bagay. Si w gen, yo ofri w 401k nan travay ou, 403b se pou non-profit yo. Pwofite envesti paske nou pa di sa gen de mesye tou. Donk, anpil fwa, kòmsi m ta di yo match li, gen de fwa yo pa match li tou. Men, toujou ka safe, safe. Èske nou la ansanm avèk mwen? Dènye bagay m ap di nou ke fòk nou edike timoun yo tou. Fòk nou bay timoun yo prensip. M ap gade yon seri de fanmi, menm jan manman leve a sè Kalin, se konsa pitit la leve. Si yon manman save, li gen plis chans w ap wè pitit la leve save pastè Gaël. Men si yon manman tèt anba nan finans li, se plis chans w ap wè pi gwo legacy ou ka kite pou pitit ou se egzanp espirityèl, egzanp moral ke w ap viv epi y ap swiv yo. Èske nou la ansanm avèk mwen? Sa vle di ke edike timoun nan sou finans, edike timoun nan pou l aprann bay dim ni, edike timoun nan pou l aprann save. Èske w konprann sa m di w? Pi gwo bagay ou ka fè pou timoun nan mezanmi se prensip ou ka kite. Se sa k fè Labib la klè, li di w ke train up your kid the way they should go, even when he is old, he will not depart from it. This is a big deal. He will not what? Depart. Sa vle di ke menm si timoun nan al nan kolèj la, kisa k ap pase, Pastè Gaël? Men si timoun nan ale l al nan yon lòt state, kisa k pral pase? Menm si timoun nan kite w la, l al nan yon party avèk pitit li, kisa l ap pase, Sè Kaline? Train your kids. Se pa bay timoun nan gwo tenis Nike. Sa pa fè anyen pou timoun nan. Si w pa bay timoun nan yon fondasyon, èske nou la ansanm avèk mwen? Epi, anpil fwa, Bondye ka itilize yon sèvitè pou l pale avèk ou. Silvouplè, pran pawòl la. Mete l an pratik. Mete l an pratik. Train timoun yo, ansenye timoun yo. Se pi gwo kado ou ka ba yon timoun. Mwen menm, m kontan anpil lè m wè Johanna ap pale. E anpil nan nou la, bon bagay, se frè Gaël ki ba l non sa a. Men bon bagay la, se pa rete l rete l bon bagay non. Se paske mwen, lakay mwen, prensip are nothing. Yes, yes, yes. Di sa ankò. In my house, me and my family, we serve the Lord. As we serve the Lord, it's just principle or nothing. Allen nan Gainesville, mezanmi, nou pa mande m kont. Allen kounye a l ap preche levanjil nan kanpous la. Ou konn poukisa? Se paske se levanjil mwen bay Allen. Sa w bay timoun nan, se li l remèt ou. Sa w pa bay timoun nan prensip, prizon dwat. E l ap fè w kriye wi. Gen anpil paran isit, m wè jan pitit yo ap fè yo kriye. Yo strese. What did you give? What did you give? Nou ka rann nou kont ke lè m ap preche bagay sa yo, m gen anpil konviksyon. Se paske m ta renmen nou pran yon bagay wi nan bagay la mezanmi please. M toujou di yon moun pi gwo konpliman ou ka fè m se lè w aplike sa m di w la. Pou nou fini fò m di w ke Evalye finans ou kote w ye kounye a. Ou ka kòmanse kounye a. Ki kote w vle ale? Kisa w ta renmen chanje? Ki move abitid ke w genyen? Ki rèv ou? M renmen pwovèb sa ki di w A journey of a thousand miles. Move to that for me. Yo pa wè l. A journey of a thousand miles start with a tiny step. Save, kòmanse pa 20 dola, kòmanse pa 30 dola. Ou pa t konn kominike avèk mari w, nou pa t gen inite, kòmanse pale. Nou pa t gen goal, kòmanse set goal. Se youn nan legliz ke m renmen, paske pastè Gaël pa gen filtè when it come to the word of God. Pastè Gaël prefere mouri. Se pou l ba w pawòl la jan li ye. M renmen konviksyon fanmi sa a. E ann aplodi yo silvouplè, ann priye pou yo. Paske si n ap pale de inite, pou mwen, si gon fanmi ki egzanp va inite nan Saint Petersburg, Florida, se pastè Gaël, Jean Gaël e sè Carline. Èske nou la ansanm avèk mwen? M ap oblije fini pou m di nou, let us act. Let's do something. Act mean apply, change, and teach. Everybody say act. Apply, change, and teach.